Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nan videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin montre w kijan w kapab fè entènèt ou vin pi rapid. Si w se yon nouvo sou chanèl la, m ap mande w pou w kapab abòne a chanèl la e peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou w kapab jwenn li. Pou fè sa, w ap jis ale nan paramèt telefòn ou an. Lè w rive nan paramèt telefòn ou an, w ap peze rezo e entènèt. Ok. Lè w rive la, w ap peze rezo mobil. Li vin ba w l konsa. Epi lè w rive la, w ap peze nom des points d'accès. Ok. Wè mwen, mwen fè l deja. M ap montre w. Men ni, nom des points d'accès. Lè w fin klike nom des points d'accès, ou peze ti siy plis sa. Ou peze l, w ap peze non. Non an, kòm mwen, mwen fè l deja, ou wè sa m make nan non an, entènèt 4G LTE. Ok, pou peze ok. Epi w al nan APN, ou make web.digicelha.com. Epi w fè ok. Epi ou desann anba, ou desann, w al nan pwotokòl APN, l ap konsa, ou klike sou li, ou mete IPv4, IPv6. Ok, epi anba l la tou, ou mete l menm jan. Ok. Epi ou gad anlè adwat, ou klike sou 3 ti pwen sa, ou anrejistre l. Lè w fin anrejistre l, ou mete l sou li. Ou peze ti wonn sa la pou w ka mete l sou li. Ok. Mèsi dèske w te gade videyo a jiska lafen. Se videyo sa m te pote pou ou jodi a, kijan w kapab fè entènèt la vin pi rapid.